Mwen wè kounya la, laprès ap fè djòl yo fè bòkyè, ap vin di lapolis pa reyaji aprè lanmò jounalis la. Se si ke se yon jèn gason, konprann, ki chaje ak avni, donk ki gen yon fanmi, ki gen de zanmi, donk ki konte sou li, ki pa t merite mouri osi jèn. Men se kounye an, yon bann enbesil, yon bann djòl bòkyè ap rann yo kont a kèl pwen lapolis te enpòtan, lapolis te dwe pran responsablite l. M ap raple moun sa yo, a chak fwa lapolis eseye pran responsablite l vizavi de geto yo, Gran Ravin sitou, toujou gen yon bann djòl bòkyè nan medya a, nan radyo yo, nan swadizan òganizasyon k ap defann dwa imen ki toujou ap detwi lapolis pou le byen dè bandi, dè asasen k ap evre anba a. Donk kounya la, se pa kounya pou y ap vin konnen enpòtans lapolis. Dènyèman, yon operasyon lapolis fèt, se si ke te genyen dè domaj, dè pèt kolateral. Donk sa toujou rive nan tout operasyon de polis, nan tout peyi sou latè. Men yo tou achane sou lapolis non. Gen yon kòlèg ki gen yon frè l mouri, jous kounya kòlèg la nan mawon. Ok, pa gen moun ki eseye verifye, pa gen ankèt ki mennen. On fwa ke yo akize misye, yo di e li ki te tire sou moun. Donk, enspeksyon jeneral lapolis te gentan prèt pou manje nèg la. Menm nan antèman frè l li pa asiste. Donk, kounya la, tout medya, tout òganizasyon dwa imen k ap vin mande lapolis pou pran responsablite l, pou reyaji aprè sa k fin fèt la, m ap di yo pran boul koko manman yo al Gran Ravin al fè ankèt. Pran boul koko manman yo al fè operasyon Gran Ravin. Mande tout polisye pa fout foure kò yo nan kaka konsa. Kite rnddh ale anwo a, avèk tout radyo yo, mete jile sou yo, met zam nan mouda yo, al fè operasyon anlè a. Gyèt manman yo.